Haiti Films. G Pam. A sonné, mon téléphone a sonné. G Palm. G G Palm. G Palm. G G G Palm. G Palm. G G Palm. Oh. G Palm. Bebe, kòman w ye? Anfòm bebe, ou menm kòman w ye? Apa nan bèl koze. Sa k ap fèt? Bon, konnen se nèg la koze men. Sa k pase menm menm? Fò m konn kay ou. Ou konn kay mwen? Yeah. Sa twouve l enpòtan, poukisa w bezwen konn kay mwen? Cheri, tann dat sa nou ansanm menm, se nan otèl nou toujou ap fonksyone. Fò m konn kay ou menm. Non men cheri, ok, ban m di w, lè w bezwen ou pa toujou jwenn mwen? Èske kòmsi sa li pa enpòtan? Èske m pa toujou disponib pou ou? Anplis, se mwen ki toujou ap depanse, m pa wè pou ki rezon ou bagay pou sa. Mwen m pa gen pwoblèm avèk sa. Vrèman? Non, m pa gen pwoblèm ak sa. Men fò m konn kay la byen, paske nou pa janm, tout jounen se nan lari n ap kwaze. Cheri, sa pa enpòtan, ok? Sa pa enpòtan. Men sa k fè w pa fè m konn kay ou menm? Ah, e pa poutèt anyen, mank de tan, tou sa yo. Pa poutèt anyen, cheri. Ou kwè se tan k koz? Wi, bebe. Pa bezwen enkyete w. W ap konnen l kanmenm. On jou w ap konnen l, men ap pran ti tan wi. Mwen ta swete sa. Ok, cheri. Men cheri, m wè ou toujou gen zam sou ou. Sa k pase menm? Cheri, ou pa konnen polisyè mwen ye, ou pa konnen e chèf mwen ye. E sa fè m toujou gen zam sou mwen. Vrèman? Ya. Oh. Mwen ta swete sa wi. Se sa l ye. M ta swete sa cheri. Hey! Sa m wè nan vye kay mwen an la? M pa konprann ou. Bebe, kòman w ye cheri? M pa nan cheri avè w. Ou pa gen dwa mennen fanm nan kay la. Non, se yon zanmi k pase wè m bebe. Ki jan de zanmi? Zanmi danfans mwen. Non, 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 m pa dakò avè w. Ou serye? Oh, m serye wi. Ki dwa w? Anndan vye kay mwen an wi. Non, like se yon zanmi ki gen kèk tan pa wè m cheri. Talè, demwazèl, sa w vle di nan kay la la? Kale pa manyen m. Cheri, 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 bebe, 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 non, non, non. Tande bebe, se yon zanmi pase wè m cheri, yon zanmi danfans ki pase wè m. Fò nou, non, non, bebe, pale avè m cheri. Pale ansanm avè m bebe. Non. W ap, bebe, tande cheri, bebe, tande bebe. Pran fanm ou al avè l. Cheri, talè. Pran fanm ou al avè l. M pa pale ankò non. Relax. M pa nan relax avè w non, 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 non. Si se li menm ki te vin jwenn mwen, kisa l t ap fè? Non, se yon zanmi danfans li pase wè m bebe. Ranje kò m pa nan zanmi danfans a pèsòn. Bebe, bebe, poze. Ranje kò m. Ay! Men tiye m! Men tiye m! Men tiye m! Men tiye m! Anmwey! Anmwey! Woy! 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 Men tiye m! Men tiye m! Anmwey! Anmwey! Alo, Alpha? Mike, rasanble tout medam yo pou mwen. Fè yo antre nan baz. Di m gen misyon pou yo, m ap rive kounya. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. Yo, tout moun ap pale de nèg pou poste tankou pa nan nèg ou menm, m pa konprann ou. Kiyès ki di m pa nan nèg? On kesyon m poze w, w ap bay bòs sent ou. Ti Jezi nan pou kab. Okipe l non, mwen se rizyèz wi menn. Ah pa di m sa, pa di m sa, w ap fè m fache. Ah monchè, sa w konn fache a. Depi lè m konnen w nan baz la, m pa janm konn nèg ou non. Ou bezwen yon nèg mwen, fò m afiche yo? Fò m bay nèg goumen. Mwen mwen pa m nan tout medam yo konnen. E se mwen k ap okipe yo. Wè m pa konn nèg ou. Ade, w ap konprann? Ou rizyèz li ye, depi w wè fanm nan pa ka afiche nèg li, li se nèg li. Ya, lè konsa, ou konnen. E ou menm menm? Mwen sa mwen razè la. Pa gen bòs la. Ey medam, nou gen misyon wi. Alpha di nou okipe nou. Enben, depi w wè sa, mwen nou pral tonbe. Depi w wè sa, wi. Jan m t ap plenyen razè a la, mesye o, m pral byen pase la. Nenpòt sa k tonbe la, e manje sa wi. Enben, sa gen, nou pral bwè san la, nou pral bwè san. Ki bagay sa? Pran razè, lajan ki pral fèt monchè. Ah, dil ki pral fèt, deja wè sa. E menm te tan, m chita twòp semèn sa la. Ou konnen depi e Alpha ki pale, fòk nou veye zòt. Ya. Ann rete tann li. Mwen toujou la. Sa ki la, sa fè fanm nan. la? Ah, cheri, poze. Kisa w fè la? Kisa m te di w? M pa fè anyen non. Epi sa l gen la? Sa l gen? Di m sa l gen? Di m sa l gen non! Di m sa l gen? Kyèt men. Cheri, ah, ann poze, ann al lopital aprè, aprè n ap jere sa. Non, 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 kisa w fè? Kisa w fè? Kyèt, m pa fè anyen cheri. Epi la, sa, men san sou li wi. Tande, ann al lopital avè l aprè n ap jere sa paske li soufri twòp. Ann al lopital avè l, wi, ann al lopital avè l. Kyèt men. Pran pye l, kyèt anbilans pou m ta rele la. M pa rele anbilans, fè rapid. Pran telefòn nan, pran telefòn nan mwen. Bonswa medam. Bonswa. Nou gen misyon wi. Nou gen misyon. Sa k pase? Nou gen misyon pou n fè yon kidnapin daprè sa senatè a di. A ki lè? Ki jou? Pa gen jou, pa gen lè. Ebyen nou pare wi. Nou deja prè. N ap tann sinyal. Ou menm Daniela, se ou menm ki pral sedwi mesye a. Ok, depi se konsa, mwen pa kapab. Ou menm Keisha, w ap jwe wòl antèn. Nayou, w ap jwe wòl antèn. Val, ansanm avèk Mike, ap dèyè kou. Bon, medam, nou ka ban mwen motif vizit nou an la. Mwen jodi a jou konje nou ye. Bon, komisè, jodi a nou pase kote w, mwen ak kòlèg mwen, nou vin kote w pou nou pou enfòmasyon nou bezwen osijè de yon bandi ke nou te lite anpil pou nou mete dèyè bawo, men m aprann konnen li libere. Ki bandi l ye? Bandi Epina. Ah bon. E m ka di w ke mwen pa konn anyen de liberasyon bandi Epina. Kòman ou komisè epi w di w pa konnen anyen de bandi Epina kòman l fè lage? Okontrè ou pou ta eksplike nou kijan sa pase, paske se komisè ou ye, e sa k fè e kote w nou vini. Bon medam, sa m gen pou m di nou, sensèman m ka di nou, se travay n ap travay, okipe nou de travay nou. Nou la pou nou fè arestasyon, men nou pa la pou nou veye de liberasyon. Ok? Ah bon! Fin nou sible nan lari a? Pou nou fin redi, mete tout enèji nou deyò pou nou mete yon bandi dèyè bawo, pou l libere ou komisè ou pa konn, ou pa okouran? Bon antouka, sible ou pa, m pa konn anyen de sa n ap di m nan, m pa wè de sa n ap di m nan, e travay nou n ap fè, travay. Ok. An? Kòman w pa konn anyen bagay konsa pa konsène w la? Ou pa ka komisè pou nou vin kote w on bandi lage pou w ap retire nou sou dosye pa bandi an? Ebyen ti poul ki gaye nan lari an nou ye nou gen fanmi vi nou sible kounye a kisa w voye nou fè la? Nou gen pitit nou gen fanmi kòman pitit mwen ap fè pran lari? Oh fò w pale on fason pou m konprann pou m konnen la m ap travay pou peyi. Medam, m fin pale ansanm avèk nou. Ok. Dayè, mwen pa t gen randevou avèk nou. M pa t gen randevou avèk nou ditou jodi a. Antouka, orevwa. Ok. Kijan w pale konsa? Antouka, fason w pale a li pa lojik. Ayiti p ap peri. N ap riske vi nou, n ap mete moun dèyè bawo, y ap libere san kontwòl nou. Ayiti p ap peri, bagay la p ap fini konsa. Ban m zen, piti, ban m zen. Konnen w pa konn anyen. Pandan m ap sot, m pral lekòl. Lè m pral lekòl, m di manmi m prale konsa, li ban m kòb konsa. M sòti. Sa k pa di w black te tou kanpe ap tann mwen wè. Ala nèg chaman tou papa. Pitit, kounye a m kanpe, m mande l sa k pase, bagay, kounye a di mwen, li antoure m tousa, bagay. Kounye a pandan n ap pale tousa, apre pitit, m mande l, e mennaj, ou pa ka ban l yon ti lanmou. Pandan, konnen w pa konn sa. Kounye a pandan m tande pap, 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 m di, oh, sa k pase m di black, men manman m. Wè kòman black ap vole pou l ale. Ala ti fi gen kran papa. Ala ti fi gen may. Oh, ou pi mal pase m ou menm. Ou menm m te ka nan pwen w. Apa tande kote m kanpe a la manman m t ap tou vin bare m. Oh pitit, anfen. Black m di black ap kouri. Lè m, kounye a apre. E pou l te fè, e pou l te fè fèt sa a manman m. Non cheri, kounye a lè manman m di oh e tèl sa w fè la bagay, m di oh e tèl m t ap mare tout sa, sa fè m pa Je chèch. Je chèch. Lavi. Wi, ti je chèch. E sa pitit ou konnen ou pa ka kite l nan dlo avè l. Sa pa pou madam Liza te tou la tou. Kisa? Ebyen kò yo t ap fè sou jodi a. Tout manman m t ap tou touye m. Tou touye m. Te sipoze bon bèl bwa. Paske yo pa ka voye w lekòl pou kanpe nan lari w ap pale ak ti gason. Oh men si l vini m se fè l malere. Ebyen si l pa vini m p ap malere. Paske w konnen se tout la, paske m pa ka rate tout sa jodi a menm. E la, fò n fè yon ti ralanti, ann fè yon ralanti pou n fè yon ti pale, paske mwen m tèlman santi m strese, m tèlman santi m pa byen, m pa alèz avèk sa komisè a. Bon, m ret yon pwen pou m te manke pran l anndan, men m gentan konnen l pi wo pase m, m oblije ralanti. Paske bagay la rèd, bagay la rèd. Sezi anpil tou wi. Bon, nan sitiyasyon nou ye la, mwen m atann komisè a ta pral fè yon jan pou l pale ansanm avè nou. Lè m gade m wè sa l di mwen, jan bagay la ye la, e kite peyi a wi, paske peyi a pa bon, vi nou sible, nou gen timoun pou n okipe. Mwen, depi m jwenn pou m lage pye m, m ap lage pye m. Paske m p ap vin mwen menm m pa pè pou tèt mwen non, men timoun mwen yo, pitit, pa gen chwa. Oh! Kisa? Ou menm ki di m sa, ou serye? Men kisa w vle m fè? Ban m di w pa ou menm tou, ou gen Jenny sou kont ou. Vin jwenn Jenny pral lekòl chak jou. Mwen menm timoun pa m yo pral lekòl. M gen mari m, kounye a m vin mete yo sible menm jan avè m. Paske depi moun nan konnen pitit mwen li ye, li an danje menm jan avè m. Ban m di w, kisa w panse m ka fè nan ka sa? Oh! Lisa? Mwen m pa gen lechwa non, kisa w vle m fè? Bon ok, kisa w panse m ka fè nan ka sa? Èske w panse nou de a ka ranje peyi a? Non Lisa, ou byen pale, men kif ki gal, ou pa ka fè m sa Lisa. Nou tout pa ka depi yon bagay pase nan peyi a se abandone al nan peyi blan. Se menm yo menm wi k ap kraze peyi a k mete nou nan eta sa. Fòk nou di non a sitiyasyon sa k ap pase a. Ou pa ka fè m sa. Nou kòmanse ansanm Lisa. Ou pa ka fè m sa, ou pa ka abandone konsa. M pa wè sa m ka di non, paske wè la aktyèlman la tèt mwen gentan poze sou ti malerèz mwen an la, paske li pou kont li, tèt mwen gentan pozisyone, fikse sou li la, paske ou nan yon peyi, komisè pa kanpe avè w, ou pa gen anyen, ou pa konn sa pou fè, koripsyon, peyi a ale nèt, m pa wè sa m ka fè mwen menm. M konprann ou, m eseye konprann ou, m gen fanmi tou, men fòk nou di non a sa k ap pase a, fòk sa chanje. Pwomèt mwen ke w pap abandone m nan konba sa pou kont mwen Liza. Pa fè m sa, se pa konsa nou te kòmanse. Nou te gentan ansanm, men pou lenstan, m panse avè w, nan semèn nan n ap pale. Paske m pa ka, m poko ka kouri di w wi, fòk mwen rive lakay mwen pou m pran yon ti souf. Non, non. Pou mwen fè yon bagay. Mete men w nan men m, pwomèt mwen, pwomèt mwen w pap kite m pou kò m. Pa fè sa. Reflechi, pa fè sa, pa kite m pou kò m. Pa cheri, nou gentan ansanm cheri a. Nou pral ansanm men jan bagay la ye la. Ebyen ok. M ap tann. M ap pale ansanm avè w cheri a. Ou pa bezwen dekouraje, yon kòmandan pa yon jwèt non. G Farm. G G Farm. G Farm. G G G Farm. G Farm. G G Farm. G Farm. G G Farm. Fanm. Alo? Alpha? Wi, wi, men misye fèk sòti nan. Wi, li fèk sòti nan moncash la, wi. Came in with the style, with the flavor, with the million dollar attitude, smile for the haters, yeah. I've been making rounds, doing favors, I'm the man in the city, I've been feeling like the mayor, yeah. How you gonna act like I ain't stepping? Alo Alpha, misye fèk sot pase la, li prepare l. Alo. Alo. Daniela. Mete w sou plas, paske misye prèske rive sou mwen. Alo, èske li rive la? Nan ki koulè machin li ye? Machin nan se yon Jeep bèj Morano. Ah, ben ok. Ou tande sa m di w la? Pa fè kou rate non. Se sa m di w la. Waw! Gad yon bèl fanm. Manzè rèd men. Gade kijan m te ka gen nimewo manzè menm. Bonswa demwazèl. Ou anfòm? Bonswa demwazèl. Ou anfòm? Delma. Non, merci. Non, merci. Ok, kòman w ap ensiste, m dakò. Came in with the style, with the flavor, with the million dollar attitude, smile for the haters, yeah. I've been making rounds, doing favors, I'm the man in the city, I've been feeling like the mayor, yeah. How you gonna act like I ain't stepping? Hold up. I've been counting money, counting blessings, hold up. Diamonds finna dance, I'm finna tear the floor up. Hope it make you sick, I hope it make you throw up, huh? Be clear, I've been on a tear for 2 years, be clear. I ain't lucky, boy, I'm just prepared, be clear. You coulda went to anywhere you care, we here, be clear, be clear. We here for a reason, in and out the season. Thuggin' with my heathens, give you something to believe in. Huh, huh, in the kitchen with the seasoning. Kisa w regle? Kisa w fè pou vi w? Bon, pou m saj avè w, m se yon dyaspora. Ok. Ok? Tout sa, vwayaje, bagay si sela, eksetera. Men pa kont, ou fèk vini la? Wi, m fèk vini, m apèn gen 2 jou depi m vini. Konbyen tan ou panse ou ka pran pou retounen? Bon. A ou mèt antre la wi, se la ou pral depoze m. W ap antre toujou wi. Ok, si mwen ta pale sa la. Non, ou mèt avanse toujou. Ou mèt depoze m la wi, se la mwen vini. Mèsi. Se kòmsi m te ka fè yon ti sòti avè w, m pa konn si sa deranje w. Sa pa pwoblèm. W ap call mwen? Wi, m ap rele w. Api ok, depi w call mwen, m ap disponib. Dakò. Ok. Bon vwayaj. Hasta la vista, baby. Sa hasta la vista, baby. Ey, kote la? Depi w bouje la m fouti. Kote moun nan rapid fè kaka la non. Rele moun lakay ou, fè rapid, si yo kidnape w. byen, wi, antouka. M gon zen pou ou, wi. On ti gason ki rele Black, ou pa konnen l? Ou pa wè jan misye ye? Li pa gen fresh menm non. Lè m di ti gason lèd lan, a? Poz.